Bonjour, bonsoir tout moun, kòman nou ye? M ap pran yon ti tan pou m di mèsi avèk chak grenn moun ki deja abone avèk chanèl la. E mèsi avèk ou menm tou, apre ki fin gad videyo sa, ki pral abone. Mes amours, gen yon pwovèb ki di, depi ou pase maladi, ou pa ka pa konn remèd. Cheri m yo, mwen jije nesesè jodi a pou m pataje ti remèd natirèl sa ansanm avèk nou ki bon pou moun ki gen pwoblèm dijesyon. Mwen menm mwen te vrèman konsa. Mwen te konsa, menm lopital m te konn ale pou sa. Men se yon doktè ankò ki fè mwen fè remèd sa guys. Li vrèman bon. N ap rete swiv etap pa etap pou n kapab wè kòman rès videyo a prale. La nou kapab wè mwen genyen jenjanm, mwen genyen yon grenn pòm, mwen genyen yon sitwon epi mwen genyen yon ti sik blan. Konsa tou ou kapab genyen siwo myèl. Kounye a la nou pral kòmanse rache bagay yo, mete yo nan blender pou nou kapab al blende yo. Pandan n ap pran ti tan pou nou rache pòm nan, pou nou rache sitwon an, epi pou nou rache jenjanm lan mete nan blender a pou nou ka kòmanse al blende, m ap di mèsi avèk 4 moun sa yo ki pa janm pa la anba videyo mwen yo, ki toujou pran tan yo pou yo kite yon kòmantè epi pou yo like videyo a e an menm tan pataje l. M ap di nou mèsi anpil anpil mes amours, silvouplè kontinye pataje videyo yo pou nou pou paj la kapab grandi. Premye moun nan se Angelor Jean France. Mèsi anpil cheri. Dezyèm moun nan se Linda Cam. Li pa ka pa la. Twazyèm moun nan se Daidy's Family. Sa se mèt kay la. E katriyèm moun nan ki se Gouti Succès. Moun sa yo, tout kote mwen ye, yo la ansanm avèk mwen. M ap di nou mèsi, mèsi mes amours. Kontinye ede nou grandi chanèl la. Kounye a la, jan nou kapab wè la, mwen fin rache tout bagay yo. Mwen mete dlo pou mwen kapab al blende yo. Yo fin blende, kounye a la, mwen pral pran yon paswa ki pwòp pou mwen kapab koule ji a. Ji sa bon anpil, anpil, anpil pou moun ki gen pwoblèm dijesyon, jan mwen te di nou nan kòmansman videyo a. Mwen menm, pwoblèm sa te vrèman t ap domine m, t ap domine m a mon grand étonnement. Se yon doktè ankò ki ban m remèd natirèl sa. Mwen menm ki pral atann ke li pral preskri m medikaman, ban m fè egzamen pou estoma, m pa konn kòman l rele nan lang medsin nan. Mwen sezi e etone wè se li menm ki fè mwen fè l. Depi lè sa a, mwen kapab di mwen pa genyen pwoblèm sa a ankò. Kounye a la, jan m montre nou an, nou kapab mete siwo epi tou nou kapab mete sik. Se oubyen nou mete siwo oubyen nou mete sik. Mwen menm, kòm siwo m nan te vrèman piti epi mwen te gen sik lan, mwen mete sik lan. Mwen pa sikre l, sikre l, sikre l, jis mete yon ti sik pou ou kapab bwè l, tankou ou fè l brak. Kounye a la, mwen pral ajoute glas pou mwen kapab mete ji an pou l glase, pou mwen kapab bwè l. Men kòman mwen mwen te konn bwè li. Mwen te konn bwè l depi m fin manje, mwen bwè l. Se konsa mwen bwè li. Depi m fin manje, mwen kite yon 15, 20 minit jiska 30 minit, apre sa mwen bwè l. Kote w tande sa tou, lestomak la vole, manje m byen dijere, mwen santi m nòmal, mwen santi m byen. Ok, ou menm ki potko abòne, silvouplè, abòne pou plis videyo, kite yon like epi pataje l. Bye bye.